respekte k pale avè m, m pa ka pa tande yo, ok. M kontan nou anfòm mes amours, wi. Se jan m te di l lan. M te di m ap fè yon live, m ap vini ansanm avèk plis esplikasyon pou nou nan yon live. Se sa m te di m ap fè. Men lè m te wè videyo dènye Ex te fè a, m te fache. M p ap ba n manti, m te fache. Poukisa n konnen m te fache? M te fache poutèt M ka kriye non mwen. Bon wi. M konnen y ap gade m la, m konnen yo anba tout fake paj yo anba live mwen la pou y ap fè kòmantè. I don't care. E wi, m te di m ap fè yon live, lè m ap gade, bon, m pa t wè live Milova te fè a, m pa t wè l. Se kòmantè yo k ap fè m wè kisa l te di. Ou konprann? Fanatik yo, nou konn bout fanatik yo. Nou konnen yo renmen di betiz, yo renmen joure. So, m pa vin fè live lan pou fè diskisyon. Paske, madanm mwen te pale m. Tout yè swa, byen ta fè avèk mwen nan telefòn, li di Widiana, sispann. Widiana pa fè live lan, Widiana pa reponn anyen. So, chwazi tande l. Men fò m te fè live lan kanmenm. Mwen te vini nan Westerlie Show, timoun. Jan nou wè m nan, m sot patisipe nan Westerlie Show. So, mwen nan menm espas kote m te vin choute show lan, mwen wè l bèl, m tou di ban m fè live la. M wè l bèl, e live lan vrèman klè, m wè m byen bèl nan kamera, so m pa konn si nou menm nou wè m jan m wè m nan. Tout sa nou bezwen konnen yo, de zen Milova kreye sou entènèt lan, nou pral konnen yo nan Westerlie Show. Kòmanse al vide sou paj Westerlie an pou nou al abòne. Paske m reponn de A a Z nan Westerlie Show. M pa bay okenn manti, anpil verite tonbe. Ou konprann, anpil verite tonbe. E m konn show sa pral fè zen. Paske m pale twòp bagay nan show a, timoun. E wi, sa fè 2 fwa m tonbe nan zen sou entènèt la. Sa fè 2 fwa m tonbe nan zen sou rezo. Kiyès ki mete m? Milova. Nou pa janm wè Widiana nan zen. M pa janm nan zen avèk okenn moun. Premye fwa, li te fè yon live, m te reponn li, menm si apre tout fado te vin tonbe sou do m poutèt m te di Milova ap dòmi sou ravèt. Si fi an t ap dòmi sou ravèt, m te ka di l ap dòmi sou ravèt. Ou konprann? So, apa kounye a, paske m te di l ap dòmi sou ravèt lan, li fè efò. Kòm li di, se sa m aprann. Li di li pa t janm padone m a tout kè l. Li pa t janm padone m a tout kè l. Li pa t janm re-antre nan sen m a tout kè l. Se jis pou l te ka fè m wè li te gen bèl kay, li te ka fè m wè li te gen bèl mèb, poutèt m te di l ap dòmi sou ravèt. Men nan moman m pa t ba w manti, cheri. M pa t ba w manti, men sa m te di w lan, men l fè w fè siksè. Jodi a, li fè w ka fèmen bèl kay, li fè w ka achte bèl kabann pou dòmi. So, ou p ap dòmi sou ravèt ankò, wi, pastè. Bon, ok, brèf, m pa t vin la pou sa. M pa t vin la pou sa. E ou konnen m te di m pa t di anyen, paske Fednaelle se yon moun m respekte anpil. Li ekri m sou sa. E m p ap ba n manti, m t ap pale, wi, m t ap vin pale la, wi. M t ap di tout sa k verite. E mwen menm, nou konnen m se yon pa pè chay, m p ap vin bay manti. M pa t ap bay manti, m t ap di bagay la jan l te ye a. Jan bagay lan ye a, konsa m t ap di l. Men, se do m ta renmen kale zo anba live lan. Se nou m ap poze kesyon. Avan yè la, m t ap fè live lan, timoun. Lè yo te poze m kesyon, mande m kiyès ki ekri feyton an. Sa m te di? Di l nan kòmantè a pou mwen. Yo te poze m kesyon, Widiana, kiyès ki ekri feyton an? Ou menm ki ekri l pou kò w oubyen ou menm ki ekri l a yon moun? M ta renmen kale zo anba live lan pou n ap gade l. Timoun reponn pou mwen, please. Reponn pou mwen. Ok, wè moun yo di, ou te di ou menm a Kalezo. Bon, yon moun ki rele Kalezo nan telefòn, ou pa konn ki djèb ki pase nan tèt moun yo. Nou konnen tout sa k pase, fò m vin di nou. Gon moun ki rele Kalezo nan telefòn, e moun nan di Kalezo mwen mache di, se mwen ki ekri feyton an pou kò m, Kalezo pa ekri l. Se mwen ki ekri l, se di sa. Sa pa deranje m. Pwoblèm vin genyen, se paske Kalezo pa menm gade live mwen te fè a. Li pa menm al gade live mwen te fè a, paske se yon moun ki rele m nan telefòn ki di m Kalezo di l pa kontinye ekri Une femme démoniaque, paske w di se ou menm ki ekri l. E pa ou menm avè l ki ekri. E pandan se tan timoun, sa yon bagay, sa yon bagay enbesil nèt. Imajine nou, nan postè feyton an mwen bay Kalezo kredi. Mwen di Une femme démoniaque écrit par Kalezo et Widiana. Lè feyton an ap kòmanse, mwen bay Kalezo kredi. Enben rive sa Kalezo pa t menm bezwen fè l. M gen enpresyon se yon dyab k ap pase nan tèt moun yo. Kalezo fè konnen ke li pa t ekri ankò. Lè l vin fè konnen ke l pa t ekri ankò, se yon moun ki rele m ki di m sa, mwen pran telefòn mwen, m di bon, fòk se nan bouch Kalezo pou m konfime l. Ou konprann? Se nan bouch Kalezo pou m konfime l. M pran telefòn mwen, eskize mwa. M pran telefòn mwen, m rele l. M rele l, e mwen ekri l, m voye voice pou li, li online, li pa ni tande mesaj yo, ni li mesaj yo anyen. Se jis, li rete nan li menm. Li pa di m anyen, e demen m ta sipoze fè tounaj. Demen jedi. Une femme démoniaque choute chak jedi. Imajine nou byen, m pa gen epizòd ankò pou m lage. Tout epizòd yo m gentan fin lage yo. Demen m ta sipoze fè tounaj la. Nou poko janm konnen, paske nou poko byen planifye. Men feyton an p ap kraze, m p ap ban nou manti timoun, m konnen fanatik mwen yo avè m, m konnen fanatik mwen yo avè m, m konnen fanatik mwen yo renmen m, yo p ap janm kite feyton an kraze nan men m, e m ap kontinye feyton an. Kalezo di m p ap ekri ankò, m ap pran responsablite m, m ap fin ekri feyton an. Ou konprann? So, m te di m ap rive nan 30 epizòd, n ap try, n ap gade pou m wè si m ka rive nan 30 epizòd kanmenm. Wi, m ap ekri l. Si l pa deside ekri ankò, e pa sèvis li t ap rann mwen, e peye m t ap peye l, m t ap peye Kalezo de kòb. M t ap peye l paske l ekri feyton an e paske l jwe. Li pa jere kad pwofesyonèl lan, li jis tande yon bagay yon moun di l, li chwazi reyaji, li di ke l p ap ekri ankò. M pa ka mete ni zam nan zòrèy li, ni baton. E li pa t menm dwe deplase, eskize. Li pa t menm dwe deplase pou l t al Sendomeng san l pa t fin jwe pwojè a. Li gentan fè sa, ok, nou pale, nou antann nou, nou di men kisa n ap fè. Alò, m pa konn sa k bon pou Kalezo konsa, so li rive Sendomeng, li chwazi di l p ap ekri Une femme démoniaque ankò. Men kòman n te konn fè l? Kalezo gen dwa voye yon epizòd ban mwen, li gen 5 sèn. Mwen menm m ajoute l, m fè l rive 8, m fè l rive 9, m M fè l rive 10 sèn. Yon fason pou epizòd yo ka toujou long pou m satisfè nou. Se konsa nou te konn ekri l. Kalezo se prèske wòl bagay dyab yo l jere, men wòl jeran, pati bagay lanmou, se mwen ki jere yo. Se mwen ki ekri yo. Paske Kalezo di m bagay sa yo, mwen, m nan wòl sa yo, m pa ka ekri yo. So li ekri bagay bal, bagay Balendjo, epi mwen menm, mwen ekri lòt pati yo. Toujou ba l kredi, m fyè pou m di se mwen menm ak Kalezo ki ekri feyton an. E se ide Kalezo, ou konprann? M pa konn poukisa l fache, m pa konn si se yon dyab ki pase nan tèt moun yo, fòk yo kraze feyton an nan men m, li chwazi di l pa p ekri ankò. Ki pa deranje m, li pa p ekri ankò, mwen menm, m ap pran responsablite m, m ap chita, m ap ekri feyton m.